Salut tout moun, kòman nou ye? Si w ap gade chanèl la pou premye fwa, kite m di w se ti moso limyè pou Ayiti ki antre lakay ou. Nou di tout moun byenvini sou chanèl la. E moun k ap pale a se Marcus David Bien-Aimé ki se kreyatè chanèl sa. Yon chanèl ki kreye nan lide pou kapab reyini maksimòm d'Ayisyen posib, nenpòt kote yo ye nan mond lan, pou nou kapab reflechi ansanm, echanje ansanm, e poukwa pa pote solisyon a pwoblèm yo ansanm. Nou la jodi a pou nou kapab bay rezilta gwo konkou chanèl sa a te òganize sou tèm rechofman klimatik. Rechofman klimatik la se yon fenomèn k ap bay pwoblèm a planèt nou an. Fenomèn sa a lakoz anpil maladi patou dan lemond. Anpil soufrans tou. E sa ki gen pou vini pi rèd. Donk se nan kontèks sa a nou te chita, staff chanèl la, nou te di bon ok, rechofman klimatik se yon sijè k ap debat tout kote nan mond lan, nan eleksyon amerikèn yo, pa gen eleksyon san yo pa pale de chanjman klimatik oubyen rechofman klimatik. M te poze tèt mwen kesyon, m te di poukisa an Ayiti nou pa pale de bagay sa yo? Èske se paske yo pa konsène nou? Èske se paske nou pa viktim de yo, menm jan avèk tout moun? Oubyen èske se paske, m pa konnen, m pa konnen, men nou pa reflechi sou jan de choz sa yo. Nou te kòmanse konkou a avèk mwens ke 20 moun, gen moun ki tout kote nan peyi a, gen moun ki Jeremi ki patisipe, gen moun ki an Repiblik Dominikèn, gen moun ki a Pòtoprens. Donk, gen moun ki te gentan elimine nan premye, dezyèm tou. Kounye a la, nou rive nan final la. Kite m remèsye anpil, anpil moun gras avèk yo menm ki fè ke konkou sa a vin yon reyalite. Epi gras a yo menm, chanèl la granmoun tèt li. Lè m di granmoun tèt li, chanèl la gen moun k ap swiv li Gwadloup, Repiblik Dominikèn, Brezil, Chili, Etazini e Ayiti pou m site sa yo sèlman. Mèsi anpil, bravo pou nou. Nou gen 6 moun nan final la. Men m panse ke nou konnen tou lè 6 moun yo p ap kapab soti ganyan. Nou konnen gen anpil fanatik ki vote pou kandida pa yo a ki ta renmen ke se kandida pa yo a ki genyen. Si tou lè 6 moun ki nan final yo te kapab soti avèk yon pri, chanèl la t ap kontan paske tou lè 6 moun yo fè ce qu'il faut. Yo fè sa yo te dwe fè a. Men malerezman, se lavi. E se kòmsa èl è lavi. Donk gen moun k ap soti chanpyon, gen moun k ap soti pa pèdan. Paske ou pa ka pèdan. Ou sot fè yon bèl eksperyans konsa, ou pa ka pèdan. Epi chanèl la gen gwo, gwo, gwo sipriz pou 6 moun sa yo ki rive nan final la. Ke ou chanpyon, ke ou pa chanpyon, chanèl la gen gwo sipriz pou ou. Donk, nan gwoup WhatsApp ke nou genyen, n ap pale plis sou sa. N ap remèsye Wedando Dumé ki responsab fotografi, videografi, epi aranjman de videyo, tou sa, e ki se yon manm enpòtan, enpòtan pou konkou a epi pou chanèl la. E se yon zanmi pèsonèl. Nou salye w, Wed, nou di w mèsi, e ki jis a Port-au-Prince. Donk se sa ki bèl nan chanèl la. Il est vrai que nou eparpiye un petit peu à travers le monde, men sa pa anpeche ke nou reyini virtyèlman, si n aksepte l konsa, e pou nou kapab fè ce qu'il faut, pou nou kapab ede nan fason pa nou. Paske m panse, m di sa souvan, Ayiti ke nou reve a l posib, men se nou tout ki pou mete tèt ansanm, se men nan men, alright? Lè n gaye a, li p ap bon pou nou ditou, nou p ap pral okenn kote. Donk ansanm, nou ka reflechi, epi ansanm, nou ka pote solisyon a pwoblèm yo. N ap remèsye Rosanne Gerline Pierre-Louis, ki se yon manm nan staff la. N ap remèsye Ralph. N ap remèsye Josué Bien-Aimé. Epi finalman, n ap remèsye Jemima Beledit Joseph, ki se konsiltan chanèl la. N ap raple pou ou, premye moun k ap chanpyon an ap soti avèk 500 dola ameriken. Dezyèm nan ap soti avèk 300 dola. Epi twazyèm moun nan ap soti avèk 150 dola. Ankò yon fwa, m ap remèsye nou tout de tout cœur, paske san nou menm, chanèl la pa t ap kapab rive kote l ye a. N ap remèsye Castillo Disco, ki se trouve à Jérémie, ki sipòte nou. jan yo kapab. N ap remèsye Take and Go Restaurant, ki se yon restoran ki twouve li a Jeremi osi, ki sipòte nou jan yo kapab. E n ap remèsye tout moun ki ban nou konsèy, tout moun ki ede nou jwenn fon pou nou kapab bay prim yo. Nou voye yon gwo kout chapo pou yo. Epi, mèsi paske nou aksepte sipòte sa ki bon. Mèsi paske nou aksepte renmen peyi Dayiti. E mèsi paske nou aksepte bay sipò nou a la jenès ayisyèn. Si n ap koupe san plante bwa. Kèk nan mòn ap degringole. Pa koupe bwa. Chak sa n koupe nan fòs nou prale. Ann plante bwa. Inyon fè lafòs n ap pwouve l. Bwa. Fouye tou pou n plante patou patou. Mete bwa. Pou tèk nan mòn pa degringole. Pa koupe bwa. Chak sa n koupe nan fòs nou prale. Ann plante bwa. Inyon fè lafòs n ap pwouve l. Bwa. Fouye tou pou n plante patou. Mesaj a la nasyon de koute. Yon koze ki trè rijid sou bwa n ap koupe. Wè se vre debwazman sechrès l ap koze. Ann fè souple rebwazman se fòs n ap pote. Tout jèn kou vye ann moute nan mòn al plante. Figi peyi n k ap degrade pou n al rekanpe. Ak konsyans nou dwe gen kòm randevou. Pran pikwa pou n fouye twou. Pa chak plant pou n met nan tout ka gon chans pou twou egou. Bwa se lavi, si konsyans pa de fò koupe l fèm pou brase lavi. Si konsyans pa touche lè w fè sa m kwè sa se lakin. Si bon sans pa fè nwè malè sa n kwè n va fè la une. Gen deja kòm egzanp fon vèrèt Gonayiv. Coucou les amours, byenvini sou paj Ti moso limyè pou Ayiti. Kounya nou pral site non 6 finalis nou yo avèk kantite vu yo, like yo, abòne yo epi kòmantè yo. Nou genyen Roselor Mars avèk 279 vu, 22 like, 22 kòmantè, eskize, 22 kòmantè, 20 like epi 11 abòne. Nou genyen Esther Aldin Petit Frère, 1463 vu, 413 kòmantè, 140 like epi 125 abòne. Merci, merci les amours. Nou genyen Beverly Altidore, 1811 vues, 155 kòmantè, 165 like epi 133 abòne. Mèsi a ou menm Beverly, mèsi paske ou te envite fanmi w, zanmi w vin sipòte ou nan konkou sa. Nou genyen Jedeline Napoléon, 1900 vues, 277 kòmantè, 172 like epi 246 abòne. Mèsi Jedeline, mèsi paske ou te chwazi konkou sa sou chanèl nou an, Ti moso limyè pou Ayiti. Nou genyen Jimmy Pierre avèk 632 vues, 85 kòmantè, 67 like, 56 abòne. Mèsi Jimmy, mèsi paske ou te chwazi konkou an. Nou genyen Marie Judelaine Toto avèk 2199 vues, 165 kòmantè, 155 like epi 334 abòne. Mèsi a ou menm ki te chwazi chanèl nou an. Mèsi paske ou te envite fanmi w, zanmi w vin swiv ou sou chanèl lan. Vwala vwala mes amours, kòm nou konnen deja nan yon konkou toujou gen yon ganyan, gen yon pèdan. Donk m pa fin rele sa yon pèdan vrèman. Ok, kòm nou konnen nou tout se ganyan. Ok, nou tout genyen nan konkou lan paske nou te fè chwa de konkou lan, ok. Donk nou konnen gen yon moun ki pou pote premye pri an. M konnen nan moman sa la gen anpil moun la k sispèk. Men mwen menm m ap swe. M pral bay rezilta a. Nou genyen an twazyèm pozisyon. Beverly Altidore. Mèsi Beverly, mèsi paske w te fè chwa de konkou lan. Mèsi, mèsi, nou renmen w anpil. Moun sa se moun sa ki pran twazyèm pri nan konkou an. Nou genyen an dezyèm pozisyon. Pa bliye ke chanèl Ti Moso Limyè a gen anpil pwojè pou nou. E pa bliye ke nou renmen nou anpil, anpil. Nou gen an dezyèm pozisyon, Jedeline Napoléon. Mèsi Jedeline Napoléon, mèsi paske w te fè chwa de nou, mèsi pou devouman w. Mèsi. Se ou menm ki sòti avèk dezyèm prim lan. Nou gen an premyè pozisyon. An premyè pozisyon, mwen menm. Oh wi, oh wi, m konnen gen anpil moun la k sispèk. M konnen gen anpil moun la. Y ap swe la. Nou genyen pou moun ki pote premye prim nan ki se ki se ki se vwala moun ki pote premye prim nan se moun sa ki te fè plis demach, se moun sa ki te respekte kritè konkou lan, se moun sa ki te tankou m te ka di ki fè fanmi l, ki fè zanmi l vin sipòte l sou chanèl sa, se li ki te fè sa pi byen. Donk moun sa, li pa lòt ke Marie Judelaine Toto. Se moun sa ki pote premyè prim lan. Felisitasyon a ou menm Marie Judelaine Toto. Felisitasyon paske ou te fè chwa de nou. Felisitasyon paske ou te chwazi vini nan konkou sa, ou pat pè vin montre talan w, ou pat pè montre kapasite w. Mèsi a ou menm Marie Judelaine Toto.